la, oubyen m pote yon sak diri. Lè m pote yon sak diri a, nou separe, nou manje ansanm. Vwala, bonswa tout moun. Nou nan pak nan 158 lan, kote ke nou t ap fè yon ti pale avèk de twa Ayisyen ki ap pral bay opinyon yo sou sa k pase Dèlma 32 a oswa, kote plis pase 15 moun jwenn lanmò yo, pami yo 2 jounalis, gen youn nan yo ki mouri devan pòt lakay li lè l fin travay. E sa entèpele tout moun. Kèlkeswa, menm si w te Ayisyen, si w pa t Ayisyen, lè w kòmanse wè imaj sa yo sou entènèt, sa entèpele w. Men sa ki enpòtan, se nou menm ki pa nan peyi an, nouvèl la rive sou nou. Kòman nou resevwa nouvèl la e ki jan n panse ki meyè fason pou ke Ayiti ta soti nan sitiyasyon kote li ye an, pou moun ta retounen viv nòmal. Sa pran anpil tan pou sa rive. Paske kote mesye yo mete peyi Dayiti la aktyèlman la, peyi a pa gen ni moun k ap dirije l, ni lè w wè yon polis oubyen yon moun nan peyi Dayiti, kounye a e kouri w kouri, ou pa ka pote plent pou di ke men tèl bagay ki rive w. Kisa w ap di? Ou pa ka di anyen. Peyi a, epòk sa a, sitou epòk sa a, se epòk tout dyaz, tout moun konn desann Ayiti. Wè fanmi yo, lè w desann, ou parèt, ou depanse 1 dola, ou depanse 10 kòb, nou chita ansanm, nou manje, se kèlke choz. Men pa gen sa ankò. Jan nèg yo mete peyi a la, peyi a fini. Peyi a fini, fini, pa gen leta, pa gen chèf ak okenn moun menm. Donk ou estime ke peyi a fini, fòk gon bagay ki fèt, paske ou menm ki nan dyaspora a, se nòmal, pa gen moun k ap panse pou peyi a. Tankou Etazini la, gen moun k ap panse pou peyi a. Men nou Ayiti, pa gen moun k ap panse pou peyi a. Gade yon bagay ki pase la otrejou, yon bilding tonbe. Men prezidan deplase kote li te ye a pou li vin wè sa k fèt, sa k pa fèt. Anpil moun ap pale de sa. Men nou Ayiti, kisa nou wè? Nou pa. Enfòmasyon m ap pote pou ou, gen yon bilding ki nan 200 275 North East, 164 Street. Maten yo fè tout moun soti, paske yo te voye enjenyè. Imedyatman sa fin pase, yo pran mezi pou sa pa repete ankò. Donk yo fè tout moun evakye bilding sa maten an la, tout moun, yo bay yon dat limit, komisyonè City of Miami Beach vini mande pou tout moun kite. Men nou Ayiti, sa k ap panse pou nou? Pa gen okenn moun k ap panse pou peyi a, pa gen okenn moun k ap panse pou pèsòn nan peyi Dayiti. Moun yo ap kite kay yo, y ay dòmi nan lari. Kòman yon moun ka konsevwa yon bagay konsa nan yon peyi? Lè yon peyi ap konsa, menm ou pè, tout moun pè pou y ale nan peyi a. M pa vle mande ki laj ou, men nou kapab wè ou se yon moun ki aje. Èske Ayiti te rive nan yon sitiyasyon Nou pa t janm gen sa. Nan tan w ap viv ke n te rive osi ba? Non, pa t janm gen sa Ayiti. Se premyè fwa Ayiti rive nan kondisyon sa. Ayiti pa janm rive ba konsa. E daprè ou menm, kisa k ka fèt pou n chanje l? Sa k pa fèt, panse pou nou panse, panse pou nou panse. Nou jenès la, se pou nou panse anpil pou peyi nou. Kote peyi nou rive la a, se pou nou ay chita pou n ap panse pou peyi nou. Si nou pa chita panse pou peyi nou, pou peyi ap kontinye konsa, nou deja pa gen peyi akoz de jan nèg yo ap panse pou peyi a. Nou deja pa gen peyi, nou pa konn pou pi devan ki kote n ap ye. Nou pa konn pi devan kisa k pral rive. Mesye, m ap fè yon ti pale avèk nou, nou menm ki parèt pi jèn. M konnen se nan moman sa tou nou soufri non sèlman paske imaj sa yo k ap pase pou Ayisyen, sa pa fè nou plezi. Men nou soufri tou ki gen fanmi Ayiti ou te ka al, ou te ka al wè l, ou te ka al nan moman sa w al chache kèk ti strès. Yo bwè, nou manje ansanm, se kèlke choz. Lontan se te konsa Ayiti te ye. Men kounye a la, avèk kesyon ensekirite, tout moun pè. Moun ki manje a la, tout moun vin chita sou tab la, nou tout ap chita n ap manje. Se kèlke choz, se te yon bon bagay li te ye pou Ayiti. Men koulye sa k ap rive Ayiti la. Se plenn nan kè. Tèt chaje nèt. Dakò. Donk nou ta renmen tande opinyon pa ou sou sa k ap pase a. Sa k pase Ayiti a just nou tout n ap blame tout moun, nou tout ki konsène de li, but se nou menm, tout pwoblèm an se nou menm nan li ye menm, so politisyen, nenpòt gwoup, so n ap blame lòt gwoup, se tou le de gwoup yo, se tou le de k ap kraze peyi a. So sa vle di m pa bay youn nan gwoup responsablite, se nou tout menm. So m pa wè chanjman pou peyi sa menm so. Men daprè pou ou ki meyè solisyon, ki meyè mwayen, ki meyè plan ki te ka pèmèt nou soti kote n ye a? Ayisyen pran konsyans, ki Ayiti, tout kote, men pran konsyans, so dirijan yo, politisyen yo, se politisyen yo pou chanje bay, met vrèman nan bay yo, so se yo ki gen pouvwa, se yo ki gen lidè a, se yo ki ka chanje tout bagay yo menm. Ou wè ou di politisyen, men moun ki Ayiti pa fè politisyen yo konfyans ankò. Well, ki. Se sèl espwa yo, sa pèp la, sa pèp la ka fè, sa pa ka chanje anyen vrèman non. Fè manifestasyon, kraze boule, sa pa fè anyen non. Se politisyen pou bay, tankou sistèm isit la, ki sa chanje l? Se politisyen yo bay disiplin, pase lwa, se pou fè premye mach yo. Men pou pase lwa, pa gen palman, pa gen òm de lwa. Se yon sèl eli ki gen nan peyi a, se Jovenel. Anben se sa, non, se pa kesyon de Jovenel ankò non. Jovenel ap prale, w ap toujou gen menm pwoblèm nan. So, se la pou l kòmanse depi sou chèf deta yo, kèlkeswa Jovenel pa la ankò, den sa ap moute yo, senatè yo k ap pase lwa, se tout sa, se la egzanp yo sipoze te soti. So. Donk daprè pou ou, si m byen konprann, se politisyen yo ki pou mete tèt yo ansanm, pou mete dè lwa, mete dè prensip, mete baliz pou n ka gen yon lòt sosyete. Yeah, politisyen yo, so, òm dafè, tout moun sa yo, moun ki boujwazi yo, se yo gen, se yo k kontwole peyi a. So, ki sa pèp la pral fè la? Mwen yo boujwazi yo ye, then yo met tèt yo ansanm avèk politisyen yo, then nenpòt jan yo vle peyi a mache. Yo pa renmen yon prezidan, then yo bay lajan, then yo fè pèp la kont yo, menm lè pèp la te vote moun yo bezwen an, nèg la li pa renmen prezidan, then li just bay menm pèp sa ankò lajan, then li fè l tounen kont moun k ap gouvène peyi a ankò, then so la, then konsa Epi mete kreye kawo. Kreye kawo, so nenpòt lè y ap, yeah. Donk se yon pwoblèm konsyans, tout moun ta dwe met tèt yo ansanm pou yo di nou, nou rive nan dènye kote n te ka rive a, nan fon abim nan, donk fòk kounye a gon chita pale onèt, fran, mete patizan de kote, mete enterè pèsonèl de kote, ti enterè mesken pou wè kòman n kapab chanje Ayiti. Yeah, mete enterè pèsonèl de kote. So, sa fè m pa nan kesyon pati, sa pi bon pase lòt, se tout bagay yo se menm jan. Depi moun nan sou pouvwa, then tout bagay yo chanje, men so, nou pou pran konsyans. Se yon pwoblèm konsyans. Se ou menm sitwayen, li di se yon pwoblèm konsyans. M p ap di anyen, m p ap rekòte. Pa gen pwoblèm. Donk se pou m te di ou gen dwa pale epi m met kamera m ap pran pyebwa yo, m ap pran pak la. M p ap di anyen mwen. Ou pa vle pale. Ou konnen yo di konsa ke le neutre c'est le degré zéro de liberté. Yon moun ki wè yon sitiyasyon k pa bon, malgre l wè l pa bon, li konsyan de li l pa bon, men l pa vle di ke sa pa bon, sa vle di li nan kan moun ki ap fè sa k pa bon yo. Se paske w ap bay apui si nou ta denonse. Ok, isi gen de pati. Pa rekòde, m pa rekòde. Non, m ap rekòde w men m pa gen kamera sou ou. Non, pa rekòde m, pa rekòde m. Non, vwa sèlman l ap tande. M pa ba w dwa pou rekòde m ni pou tande vwa. Isi genyen de pati.